Jodi a m ap montre espas isit la la. Sa se nan Tina. Sa se nan espas sa n ap gade la, se Ayisyen yo ki te la. Se zanmi nou John Marc Louissaint. Jodi a m ap eksplike nou pwoblèm nou gen. M ap pale sa se pati anba. Ayisyen yo nan Jarabacoa, Repiblik Dominikèn, yo gen prèske 30 an ap vann la sou bank, sou bourèt, sou yon seri de bagay. Yo pa janm ka mete tèt yo ansanm pou yo di an nou fè yon bagay tankou sa ke n ap gade la. Chinwa yo sèlman vini, yo mete Ayisyen yo deyò, yo bay Chinwa yo espas la. Men sa Chinwa yo fè. Ben, sa se pati anlè a. Sa m vle di nou pa la. Isit la gen anpil bòs mason ki ap travay nan domèn konstriksyon. Si tout bòs mason yo te ka mete tèt yo ansanm, yo te ka achte espas la deja. E n t ap fè yon bèl bagay konsa, nou t ap gen respè. Bòs mason isit lan ka bay Ayisyen yo respè, ka fè nou gen respè isit la. Pwoblèm ki pase, nou pa goumen pou respè a, n ap mande l. Nou pa goumen pou li. Mwen te pran inisyativ la pou m rele tout bòs mason k ap travay Jarabacoa pou m te reyini yo, paske moun ki fè lajan isit la, ki fè lajan Repiblik Dominikèn nan, li rele Ayisyen. Bòs mason, bòs seramik. E nèg sa yo k fè kòb la. Poukisa nou pa ka met, nou pa t ka mete tèt nou ansanm tou pou nou te fè l? Pou nou te fè sa m ap fè nan. Sa n ap gade la. E pa mwen k ap fè sa non, eskize m. Chinwa yo fè sa. Men, rele m te rele mesye yo, m te di yo, m te vle pou nou chita. Mwen jwenn yon lokal, kote ke y ap lwe m lokal la. Mèt lokal lan te aksepte pou li te ban mwen lokal la pou nou te fè sa ke nou wè la, n ap gade la. Ayisyen yo, yo inyore sa. Yo pa aksepte sa. Nou gen yon pwoblèm tèt ansanm. Nou menm nou sipoze jere sa. Si n pa jere pwoblèm tèt ansanm nan, gen yon seri bagay nou p ap janm ka fè. Vwa. Nou ka goumen pou n gen respè pou tèt pa nou. Gen yon seri de bagay m sipoze fè yo. Yo mete nou deyò. Kounye a pral di maltretman. Yo maltrete Ayisyen, yo pa pran Ayisyen yo pou anyen. Mira. M panse ke nou ap konprann pati sa. Sa se espas chinwa yo nan Jarabacoa. Yo mete Ayisyen yo deyò k te la, yo bay chinwa yo. Paske chinwa ap vin fè yon bagay serye. Pou otan Ayisyen yo pase plis ke 50 an ladann, yo pa t janm nan, li pa t janm konsa. Vann ti grenn bay pye, vini, vini, vini tou sal, on pe, vini avèk ti grenn bagay vin vann nan men. An nou òganize nou. An nou chèche òganize nou. Se pa prezidan nan peyi Dayiti k ap vin òganize nou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn. Se pou nou fè kòmsi se moun ki konn wè kote moun ap viv, kòmsi ki konn wè kote moun, moun ki gen sans. Se pou sa ke lè w gen yon bagay santi bon koute chè, se konsa n toujou di l, santi bon koute chè. Si nou santi bon, n ap gen bon, n ap gen, n ap gen moun k ap vle kole bò kote nou. Se ke m vle wè popilasyon ayisyèn nan ap fè bagay diferan. Nou sipoze fè bagay diferan. Mèsi anpil. Se te yon plezi. Gen anpil bèl bagay la. Pataje videyo sa. M panse l ap rive lakay tout Ayisyen pou nou kapab aprann gen sa k rele sans. E nan dezyèm etaj la m te anlè a. Ap vini anba. Gen plis ke 2 milyon Ayisyen k ap viv isit la. Ayisyen k ap viv isit la, yo te ka fè sa. E paske nou pa vle, nou pa gen tèt ansanm. 2 milyon Ayisyen a 1000 pesos li pou 2 milyon peso. Non, 2 milyon Ayisyen a 1000 pesos, l ap pran yon katafal. L ap pran yon katafal. Mèsi.